pako al o tonbo plizyè fwa. Ok. Sa k pase? Ebyen, se pa o aza ke Lakademi fransèz, li ba w konjige le vèb mourir au présent de l'indicatif. Aujourd'hui, je meurs. Aktyèlman la, m mouri. Kòman pou m lon peyi, yon ti nèg ki rele Boutba, pye atè tou sal, bloke prè de 5 depatman? Epi kòman pou m lon peyi pou m gade, m wè yon chenpanze tankou Ariel rive premye minis, pou l nan yon peyi l kanpe la, y ap pike fanm ansent, sa pa di l anyen, la m mouri. Mwen mouri, pou m wè yon nèg eli depite, ou gen bouldozè lan men w di w pou fè wout, m fè l mwen pete, m mouri. M mouri. Mwen mouri pou m wè yon nèg rive senatè de la repiblik, ou konprann dènyè lajan nan ona e lan pòch ou pou l ye, la m mouri. M pa ka mouri. Men ou poko al o tonbo. Paske m pa ta ka panse l konsa. M pa ka panse pou nèg di m ou gen yon peyi pou leta pa ba moun kredi. Ou lan yon peyi pou leta di w li prete pwofesè 6 mwa, 6 mwa pou l achte sak diri. Men l pa dakò pwofesè gen yon kay pou l dòmi, li pa dakò pwofesè ka woule yon bon ti machin. La m mouri. Mwen mouri lè m antre lopital jeneral, li santi plis ke chawony. Pèmèt mwen lekspresyon. Li santi, lopital jeneral santi kote doktè ap chita pou ba moun swen, santi move sant ou pa t al gade pou wè. La m mouri. Mwen mouri pou m wè ke yon nèg fè aksidan. Doktè di l p ap manyen l tanke l pa ba l 30 000 dola pou pye l li p ap manyen l. Nèg yo kite nèg la vre, yo pa manyen l. La m mouri. Èske w konprann? Mwen mouri lè m wè yon enfimyè mouri sou chèz lopital san yo pa manyen l, li mouri deyò a e anyen pa rive moun yo. La mwen mouri. Mwen mouri nan peyi a lè m konnen ke ou rive lan yon dimansyon, nan plèn Tòbèk la, y ap mete beton sou yon tè arab, mesye. Y ap mete beton sou yon tè arab, sa y pral, y ap fè ponp gazolin lan tè k ka fè manje, pa gen leta k ap di non. Sa vle di la mwen mouri. Men, sèt kesyon nèg di m ke se lè m mouri m pral jwenn paradi a, di yo pou mwen, m pi ta bezwen jwenn paradi a la ke lè m mouri.